on sèl kote nou prale. Labib te di l kounya men n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Kounya pwòp fò pa vle ba w lanmen. Depi w touse yo gentan sispèk. Rive sou ou m ta dwe ba w lanmen. Pou mwen ta m wè w m pran sou gèdèt. W ap imilye tout sa k pa genyen. Panse sou latè ou se sèl mèt. Bondye kreye n pou n fè sa ki byen. Epi gen lòt k ap fout ou kout grèf. Tan sa fè. Ayiti Sendomeng papa tande An Chin, Itali m ap di nou Tout pisans, tout mond lan nou tande. Matye 24 vèsè 7 Sa m ap di w la li ekri. Yon nasyon ap leve kont yon nasyon. Yon wayòm ap leve kont yon wayòm. Fanmi frè sè yo, youn pral kont lòt. Frè m, Bondye beni w. M resevwa l, mèsi. Ok. Èske w gen Kris nan lavi w deja? Bon, non, m pa ko fè sa. Poukisa kesyon sa? Ok. Èske m ka poze yon kesyon? Wi, m ap tande w gentan kanpe m, ou gentan gate san m deja. Èske w konnen jounen jodi a si w mouri ki kote w prale? Anba tè m prale, al pouri kote m prale. Oh non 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 non. Gadon tenten mesye. Toujou konnen ke apre vi sa gen yon lòt vi. Talè, talè, talè. Ou genlè gad twòp fim. E twòp fim ou gade wi. Frè m, m konprann sitiyasyon an, men m konnen ke ou konnen ke Jezi renmen w anpil. Jounen jodi a si w kapab ap viv se paske l te bay vi l pou ou, l te sakrifye l pou ou. Epi w ap vin rakonte m istwa sou wout mwen la. M deja raze deja, jodi a m leve m pa gon goud nan pòch mwen, m sa vin pale m tenten kounye a mesye. Men frè m, sonje Jezi di, tout moun ki gen pwoblèm vin jwenn li ak tout pwoblèm ou. Ke li prè pou l resevwa nou. M panse ke si w fè sa jounen jodi a depi. Ou konn valè pwoblèm mwen gen sou tèt mwen. Valè dèt m gen, ou kwè nèg sa ka resevwa, ka ede m avè l? Frè m, tande sa m ap di w. Jezi se sèl li menm ki konnen. Se sèl li menm ki ka resevwa w ak tout pwoblèm ou, ak tout sa w genyen, e ki kapab fè w gen yon souri nan vizaj ou demen si Dye vle. Afè levanjil ou a kenbe l pou ou. Frè m, li lè li tan pou nou kapab konprann ke Jezi Kri renmen w. Gade, gade, ou kòmanse gate san m deja. Swa w ban m pase w, mwen menm m ap. Frè m, frè m, m panse ou ka tann, ou ka konprann. Talè, talè. Ou ka ban m pase? M panse ke jounen jodi a ou kapab fè lapè avèk mwen. Gade, gade. Afè lapè sa w ap di nan Jezi la, kenbe l pou kò w. O, frè m, Bondye beni w frè m. Kijan w ye? Nou trè byen, mèsi. Kòman nou ye la? Pou ki rezon tout diskisyon sa? M pa konprann. Talè, talè, talè. Koze pa pou ou. M ap mache sou mwen, enpòt misye vin ap on pa Jezi, levanjil. E m gon fanm ki gwòs la, m pa ko wè sa m pral fè. Pwoblèm nan kò m. Men frè m. Men, si se levanjil w ap bay misye, si se levanjil mwen konnen an, m pa wè rezon pou misye aji konsa. Bon, jiskaprezan, pa gen okenn diskisyon. Sèlman mwen vle fè l konnen ke Jezi prè pou l resevwa l ak tout pwoblèm li. Se konplo nou? Baz, konsèy m ta ba w, misye ap ba w levanjil, pran levanjil la. E sa n ap mache fè? Mwen menm non, men pran levanjil la paske misye se yon bon Non, non, m ap ban nou leson pou lavi. E sa n ap mache fè? Frè m. Ki leson w ap bay yo? Kòman, kòman, ki leson m ap, ki leson m ap bay la? Kòman, ki leson an? Ni ou menm tou, m ta pase misye kèk sabò tou wi. Zo. Gade. Sa w fè la menn? Pral dèyè gwo nèg, bon son bagay li t ap fè wi. Mwen menm ou bay souflèt la? Ou menm mwen bay li, sa k genyen? Sa k genyen? Gad mesye. Mwen menm ou bay souflèt la menm? Sa k genyen? Hey! Levanjil la. Vyolans pa ladan l. Vyolans pa ladan l. Bay misye levanjil la. Ban m ban m levanjil la, pastè, ban m, ban m. Panse sou latè ou se sèl mèt. Se pousyè. Bondye kreye n pou n fè sa ki byen. Epi gen lòt k ap fout ou kout grèf. Tan sa fè.